Premye sa pou nou rekonèt, se pou nou rekonèt kiyès nou ye e kiyès li menm ke li ye. Se kòmansman pwogrè nou. Li di konsa, l te ba nou sekrè siksè nou. Depi lè nou te gen endepandans nou, nou te gen nan men nou, men nou pa janm pratike l. Nou chante l nan lim nasyonal nou, men nou pa konn sa sa vle di. Lè nou di konsa, pour le pays, pour la patrie, marchons unis. Èske nou janm fè sa, pèp ayisyen? Lè nou ekri sou drapo nou, l'union fait la force. Lè nou ini, nou gen fòs. Lè nou ini, m ap eseye di l kankou kreyòl la, ini. Li pa ini. Nou gen plis fòs. Èske nou janm pratike sa? Se sa Lesenyè di m mande nou. Kounye a l voye mwen. Li di m konsa, gade, ban nou egzanp, Nimwòd, premye wa, lè apre inondasyon nan tan Nowa, li di m li istwa sa a. E pandan m t ap li li, m pa konnen, paske m di Senyè, men m li istwa sa an plizyè fwa. M pa t konprann sa l t ap eseye fè m konprann, fè m wè. Epi l di konsa, gade mantalite pèp la. Ki sa yo te di? Yo tout di konsa, an nou met tèt nou ansanm, an nou konstwi yon chato, an nou fè brik nou, an nou mete l anba dife, e nou pral konstwi yon chato ki rive nan syèl la. E yo te kòmanse fè l. Sur le point que Letènèl li menm, Bondye Toupwisan li menm, yo pran atansyon Bondye, Bondye kòmanse gade yo, ki aksyon yo. Paske lè Letènèl te di yo, croissez et multipliez et remplissez la terre, ki vle di l pa t tyen aske pou yo te rete nan yon sèl zòn, nan yon sèl kote, nan yon ti kominote, li te tyen aske pou yo dispèse, pou y al tout kote, pou yo miltipliye, pou yo okipe tè la. Bondye te ba yo dominasyon sou tè la, sou tout zwazo, e l te ba yo tout sa yo te bezwen. E pa vre? Menm jan nou menm nou te gen ann Ayiti, e nou toujou genyen l. E Letènèl te di pou Adan e Èv, li di, croissez et multipliez, remplissez la terre. Men sa yo te fè, malgre yo sòti nan yon jijman Bondye te ba yo, ki sa yo te fè? Yo di konsa, an nou rete la a ansanm, an nou konstwi yon building ansanm, epi ou wè nan tan sa a, kote lemonn, yo ta panse ke nou pa ta gen mantalite, nou pa ta gen sivilizasyon sa a, yo konstwi, yo fè brik yo, yo kòmanse konstwi yon chato, yon building, epi yo di yo vle building nan rive nan syèl la, e yo t ap reyisi. E sa Letènèl te di yo. M pa konn si nan nou, gen anpil nan nou ki gen dwa konprann istwa sa, ki li istwa sa, li te di konsa, gade yo. Pa gen anyen moun sa yo, pèp sa a, pa gen anyen ke yo pa kapab reyisi avèk tèt ansanm. Pa gen anyen. Gade yo met tèt yo ansanm, gade jan y ap konstwi building nan. Pa gen anyen ke yo pa kapab reyisi si yo mete tèt yo ansanm. Enben, jodi a, se mesaj sa a Letènèl voye m ba nou, pèp ayisyen. Li di konsa, di pèp la, menm jan nan la Tour de Babel, li te oblije divize yo paske pa t plan sa, li te tyen aske pou lèzòm te miltipliye pou y al pati nan lemond antye, nan tout tè la. Oke? Nan tout direksyon, nan tout jiridiksyon. Li pa t vle pou yo rete nan menm ti vil la. Se pa t sa l te vle. Alò, l te divize yo avèk yon konfizyon de lang. Se sa k fè nou vin gen diferan lang. Men nou menm Ayisyen, Letènèl di nou konsa, sekrè l te ba nou an, depi lè nou te fin lite pou endepandans nou, depi lè nou te kanpe, nou te di non, nou pa esklav, nou pa desandan esklav. Afriken yo ke yo transpòte nan bato, se te pitit wa, genyen ki te prens, gen te prensès. E nou menm tou nan il nou, nou pa t esklav. Nou te kanpe, nou te lite, nou te gen viktwa. Nou te pran endepandans nou e nou te ekri sou drapo nou, L'union fait la force. Avèk inite, gen fòs. Enben, se sa Letènèl di m di pèp la kounye a la. Li di, fè nou sonje ke nou gen sekrè nou nan men nou depi lontan, men nou pa pratike l. E kèlke mwa de sela, premye mesaj ke ki te fòse m e kòmanse prepare videyo pou m adrese pèp ayisyen an, se paske li te voye di ke l pral chatye pèp la, li pral sakaje peyi a. Li te di pye, gon pye ayisyen, gon pye nan pye Ayiti ki pouri, li pral koupe pye sa a. Men l di konsa, aprè l fin sakaje, l ap geri. Gon van, on souf de gerizon ki gen pou soufle sou Ayiti. Men sa pa kapab rive avèk nou menm ki divize. Sa pa kapab rive avèk nou menm ki panse ke nou plis ke lòt. Nou tout se menm pitit la. E nan zantray manman Ayiti ke nou sòti. Ke nou pale fransè, ke nou pale kreyòl, ke nou edike, ke nou doktè, ke nou enfimyè, ke nou se ti chofè oubyen ti machann nan ki deyò a k ap siviv, k ap eseye vann pou nou kapab, pou kapab okipe fanmi ni, nou tout, nou gen menm enpòtans la. Toutotan nou poko, nou pa chanje mantalite nou. Toutotan nou pa respekte lòt. Toutotan nou pa renmen pwochen nou menm jan nou renmen pwòp tèt nou. Toutotan nou pa met tèt ansanm, nou pa kapab pwogrese. Respè, yo pa bay moun respè konsa. Se nou menm pou ki montre mond la kiyès nou ye. Kèlkeswa nan lòt peyi ou rive, yo gen tout respè pou Ayisyen. W al Senegal, ou annik di se Ayisyen ou ye, y ap leve w sou tèt. M pa janm bliye lè m te rankontre mari m nan an Kalifòni. Dezyèm fwa m marye avèk yon Afriken. M te devan yon bank. E m pa sonje, m kwè m nan ATM nan, m ap fè yon travay nan ATM nan, l kanpe l ap gade m. Epi, mwen santi ke gen yon moun k ap gade mwen, k ap swiv mwen. Epi m vire m gade li, epi m di l, èske m kab ede w? Epi l di m, li konplimante m, li di m, vous êtes très belle. An anglè alò. Epi m di l mèsi. Epi se lè sa m wè l gon aksan, mwen mande l kibò l sòti. Epi l di m li se Gabonè. Li sot an Afrik. Epi l mande m, ou menm tou, ou gon aksan, kibò w sòti? M di, je suis haïtienne, m se ayisyèn. M annik di sa, l di, ah bon? Li di, m ap marye avèk ou. M te toujou di se avèk yon Ayisyèn mwen vle marye. Pou ki rezon? Sa se respè. Sa se fyète peyi Afrik yo genyen pou nou menm Ayisyen. E poutan, nou menm Ayisyen, sa nou fè avèk li? Bondye ba nou yon pozisyon. Premyè nasyon ki lite pou endepandans nou. Gade eta peyi nou. Ebyen, se mesaj sa m pote ba nou jodi a. Li di, di pèp ayisyen m te deja ba yo sekrè siksè yo. Se yo menm pou ki konnen sa y ap fè avèk li. E mwen wè anpil sekous toujou pou Ayiti. E lotrejou, mwen wè on, mwen lamè la monte nan zòn Pòdepè yo. Anfèt, m leve m priye, mande Bondye gras. E sa m te wè tou, dlo a tèlman monte, li kouvri kay yo. Epi kounye a la, m wè se labou ki kouvri tout anndan kay moun yo, nan tout zòn nan. Ou ta di se yon tsunami. Men m pa wè ke l fè efè tsunami an non. M wè se labou ki plen kay yo. Epi m wè yon men kounye a la ki antre nan yon kay, li pa antre nan kay la kòmsi, m pa konn kòman m di nou sa, m wè men an antre, rale yon chèz anndan yon kay ki te, chèz la plen labou, kouvri avèk labou. Epi l pran chèz la avèk tout labou a, epi l mete deyò. Li voye jete. Men m santi, paske jan m toujou di nou ke lè Lesenyè vle fè m santi, konprann yon mesaj l ap ban mwen, li fè m santi sansasyon an menm, li fè m santi si se fache l fache, m santi l, m santi l fache. Si se yon doulè, m ap santi doulè la. Ebyen, sa m santi se fache m wè l fache, epi l pran chèz la, li jete deyò, epi l di, se konsa m ap jete chèz yo. E konsa m ap jete yo kankou yon chèz ki plen labou. Epi lè annik fin di sa, epi m leve nan dòmi an. Li fè m konnen ke li pa kontan avèk aksyon. M pa konn si aksyon zòn nan, men m konnen ke li gen yon règleman de kont ke l ap fè avèk pèp ayisyen an. An menm tan tou, li di lè l fin chatye, l ap geri. Men, se nan men nou tout sa ye. Li di konsa, menm jan la tour de Babel, menm jan l te di, gade nasyon sa, gade pèp sa, gade kreyati m yo. Pa gen anyen ke yo pa kapab fè si yo mete tèt yo ansanm. Pa gen anyen yo pa kab reyisi, li di, si yo mete tèt yo ansanm. Epi l di, di Ayisyen, sekrè a deja nan men yo. Li nan lim nasyonal yo. Li sou drapo yo. Alò se nou menm Ayisyen pou ki deside kisa nou vle fè avèk peyi a. M ap eseye gade pou m wè si gen lòt mesaj toujou ke l te ban mwen. Enben, se sa sèlman ke m gen kounye a la. E m mande gras, m toujou mande gras pou peyi Dayiti. E, ok, mesaj l ap ban mwen, l ap fè m sonje kounye a la, se kominote ayisyèn nan, e pou m di nou ke pou nou prepare nou, pou nou prepare nou. Nou menm k ap viv Ozetazini, li di m di nou peyi a p ap rete konsa. Sa nou wè Ozetazini k ap fèt kounye a la, l ap vin, bagay yo ap vin pli sevè. E gen anpil nan nou ke se wè l mete sou kè nou pou n ale, pou nou kite peyi a. Se li menm k ap pale avèk nou. Gen nan nou tou ke petèt n ap jwenn tèt nou, transpòte nou Ayiti, di l Bondye mèsi. Paske se sekou l ap sekou. M konnen ke nou p ap wè l konsa paske lè yo voye nou nan peyi nou, yo pran tout sa nou. Lotrejou, Lesenyè montre mwen sa y ap pran. M wè kankou pal, bijou, kont bankè, mezon kòmsi k ap youn anpile youn sou lòt. Epi Letènèl di m sa se tout byen imigran yo ke Ameriken ap pran. Yo p ap gen pitye. Se plan yo sa. Y ap pran tout. Yo p ap ba nou anyen. Nou fin travay, tout vi nou fèt la isit, y ap pran nou. Y ap pran kay nou, y ap pran bijou nou, y ap pran paspò nou, y ap pran papye nou, y ap mete nou deyò nan peyi a. E si nou panse sa, Kongrè pral fè yon bagay, tanpi pou nou. Sa se avètisman m ap ba nou depi an 2021, Letènèl kòmanse ban m mesaj, di m men sa k pral rive an Amerik. E tout sa k ap fèt yo la, li te menm di m y ap menm eseye retounen segregasyon. Gen kote nou p ap kapab ale, nou menm nwa, gen kote nou p ap kab travay, nou p ap jwenn travay. Kay nou, y ap pran nan men nou. Alò, m ap ba nou avètisman ke Bondye konfime ban mwen. Li di, di pèp ayisyen prepare yo pou mete yo deyò nan peyi isit. Chèche kote pou n ale, vann kay nou, ale nan lòt peyi. Paske nan 3 zan nou p ap rekonèt peyi sa, l di. Amerik p ap jan li ye a. Kounye a la, se yon lòt sistèm k ap vini. P ap gen le dwa de lòm ankò. P ap gen mwayen pou pale. Men mwen menm kounye a la, gen de bagay m p ap kapab di. Menm kounye a la, gen scrutiny. Oke? Alò, nou pa gen peyi. Se nou menm ki transfòme peyi nou. E nou menm pou ki ede parèy nou, sa k pa genyen pou nou met men nan men pou di ann ale, ann wè sa n a fè. Konstwi ti mezon, konstwi katye rezidansyèl kote moun kapab rete, bay pèp la travay. M konnen kounye a la l enposib akoz de gang yo, men se pou nou mete jenou nou atè, pou nou jene, pou nou mande Bondye direksyon. Paske Bondye pa janm voye mesaj pou l pa pote sekou. L ap sakaje peyi a paske li di kankou nan yon paswa l ap pase pèp ayisyen kounye a la. E tout moun ki nan san pwèl, tout moun k ap fè, k ap vole lougawou, siveye zo nou. Paske li di, li fatige avèk li. Li fatige avèk mechanste pèp ayisyen. Li fatige avèk sa n ap fè pwòp parèy nou. Men an menm tan tou, l ap voye mesaj, li di konsa, nou menm Ayisyen, prepare nou, e pa nou menm Ayisyen sèlman, imigran peryòd. Ok? Yo menm y ap gen yon ti respè pou nou. Men lòt nasyon yo, sa m wè pou yo pitit, m pa gen bouch pou m pale. Ok? Antouka, se mesaj sa Lesenyè di m ba nou pou jodi a. Pa panse ke se nan lè a m ap pale. Mesaj sa a, li se yon tibilans li ye pou espri mwen, men mwen menm pèsonèlman, m kòmanse ap fè de preparasyon. Ok? Nou menm ki gen, nou bezwen paspò nou, chèche pran dokiman nou, mete l kote, pa mache avèk li, mete l yon kote, veye yon kote, paske lè yo pran nou, yo p ap ba nou dokiman sa yo. Yo p ap ba nou paspò. Ok? Fè sa nou gen avò pou nou fè, pou pitit nou. E fè sa nou gen pou nou fè, paske peyi Ozetazini p ap menm jan ankò. Se yon peyi ki pral vin mechan anpil. Ok? Paske Bondye pral pèmèt jijman tonbe sou Amerik. Rete avèk gras Bondye, mande pou la puissance du Saint-Esprit chase tout tenèb nan peyi nou, tout divizyon antre nou, e m priye pou Bondye voye linyon antre nou menm, lanmou antre nou menm. Ok, tèt ansanm. Ok, dekwa pou nou pwogrese kòm yon kominote, kòm yon peyi, e pou Bondye jwenn glwa la, e pou nou pran respè ke nou merite devan lòt nasyon yo. Gras Bondye avèk nou.